Mesye, m pran nan cho la, m pa konn ki nèg ki ka ede m, mesye. E bagay tout bon wi m pral di w la. Kounye a limena Sendomeng frè m, si yo ba w yon vye kraze sou konn bout mare kè w kite l ale tande frè m. Oh, medam sa yo frè m, depi w te ba yo dat w ap ba yo kòb sa frè m. Ou pa bezwen aktive alam sou telefòn ou non. E bagay tout bon wi m ap di w la. Y ap fè w konn lè i 2 zè, y ap fè w konn lè i 3 zè, mi 4 è di maten. E tankou e nan mòn envizib ou t al pran yon kontra wi zanmi m. Kot kleren banm pran kou ankò. Bon nan tan di sa, si yo fè w bonbon vye kraze, ki kote m ap jwenn lajan m peye w, imigasyon ap kouri nan dèyè m anba kabann m ap kache. E pa mechan w mechan? Ou ban m gaspiye w dlo, w gouye m gouye, a vle ou vle pou m peye w tou, mechan. Ah mesye, bagay yo di pou mwen nan Sendomeng wi mesye. Se kounye a m wè m nan mizè vre nan Sendomeng. M pa t janm wè sa non, tout imigasyon t ap kouri dèyè m. Mesye m gon malerèz sa fè byen kèk tan lap manje ti lajan m. E bagay tout bon wi map di nou la. Byen dè tan lap manje ti lajan m chak lè pou m flank lapat sou li gon pwoblèm. Chak lè pou m jouke l gon pwoblèm. Avantyè m pa ka di w ki sentespri t voye vin tonbe andedan kay la lè m gade m wè l tonbe andedan kote m nan. M rip mare ansanm avè l. Lè m frape l sou kabann nan li di m fon kanpe pase m pa gen li pap fè l san sosèt. La menm te gen 20 goud sou tab la m pran l ba li l pou li achte 4 kapòt pou mwen deyò a. Zanmi m pa ka di w ki lè se. Ki dyab malerèz la sèvi? Ou pa konnen imigasyon pran malerèz la e voye Ayiti avèk tout kòb kapòt la nan menl? M pèdi kraze a m pèdi kòb kapòt la wi. M pa konprann medam ayisyen sa yo menm kounye a non frè m. Medam yo pa gen kè menm non. Imajine w yon pakèt tan wap koze ansanm avèk yon malerèz, lè l resi ba w yon vye ti bout randevou tou fòse wi, w al nan otèl la ansanm avè l. Ou poko menm foure chaje a nan boudal menm non frèm li gentan jous nan tèt kabann nan lè. Kounya se nan goumen wi pou y ansanm avèl pou ralel vin met nan mitan kabann nan. Prèske son sekirite wi pou ta peye ke met de pyel pou ou pou fon bon bouradel wi. Ah medam nou.